kraze w. M di n sa yo pa pran timoun nan jandam. Se swa w sa oubyen ou pa sa. Ebyen pataje live la mezanmi tout kote paske jodi a la nou pral pale a tout po. Mwen m pa konn bagay san filtè a. San filtè a gen lòt nèg ki gen cho sa. Cho sa rele tout ti vis. Nou pral pale medam e mesye a tout po. Nou pral pale a tout ma. Nou pral pale a tout grenn. Yes, nou pral pale a tout grenn e nou pral ba w enfòmasyon ke w dwe konnen. Enfòmasyon ke yo pa vle w konnen. Jodi a medam e mesye si Fantom Atis Fantom, si misye te Ayiti jounen jodi a la, pa tap gen dlo k pou lave Fantom. Si Fantom, map pale de Fantom Barikad Crew. Si Fantom te an Ayiti jounen jodi a la medam e mesye, pa tap gen dlo ki pou te lave atis Fantom. M di nou, petèt toutotan pa la rive 300 moun, m pap pale, m pap pale, m vle pale, m vin la pou m pale. Dayè nou ka wè m pa nan studio, sa vle di sa m vin fè ale, m vin fè, m vire do. M pap fè plis ke inèdtan ansanm avèk nou la. So, pataje live la tout kote, sou tout gwoup, tout paj, paske fòk moun konnen dosye sa. E m pran responsabilite m, konprann, je m'assume de tout enfòmasyon ke m pral bay la. Si se manti yo ye, atis Rutshelle ka rele m nan kot, si se manti yo ye, l ka tradui m lajistis, ou di mwens JPP jan l ye a. Pase isit la nou menm nou ba w enfòmasyon a tout po, a tout ma, a tout grenn. Ebyen medam e mesye, jan m di nou an, Pataje live la, e poko live la sa bon. Fè l rive 200 epi n lage. Fè l rive 200 epi n lage. M te di 300, fè l rive 200 epi n kòmanse pale paske gen koze la k pral pale. Ebyen medam e mesye, fò m di nou yon ti bagay. Nan moman kote m ap pale avèk nou la, anpil moun toujou panse ke Wayzè gen pwoblèm avèk Rutshelle. Poukisa se Rutshelle ou tagèt? M pa tagèt Rutshelle. M tagèt tout atis. Paske djòb pa m antanke medya, se veye sa w ap fè. Lè w fè sa k bon an, m di w li bon. Rutshelle te soti yon mizik, bèl mizik, dènye mizik li soti la, bèl mizik, w konprann, son trè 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 bèl mizik ke m renmen pèsonèlman, pitit fi m renmen mizik sa, tout antouraj mwen renmen mizik sa, so mwen di son trè bèl mizik, paske son bèl mizik. Nou dakò? W konprann? But, lè w fè sa k pa sa a tou, fò m ka di l. Si m t ap di sa k pa bon an sèlman, epi m pa janm di sa k bon an, lè sa a, m t ap parèt tankou yon egri. Men si m toujou di sa k bon an, m toujou, ebyen pandan m ap di sa k pa bon, la m pa kwè ke Wayzè se yon egri ankò. Ok, ann avanse. Ebyen, medam e mesye, san pli tade, jodi a m pral di nou yon ti bagay. Nou tout konnen atis Rutshelle, aktyèlman la, li se yon target nan HMI lan. Lè w di Rutshelle Guillaume, jodi a nou pral pale, live la pral gou timoun, live la pral santi bon. Lè w di Rutshelle nan HMI la nan moman sa la, ebyen, ou pa sèlman wè atis la. Aktyèlman la, Rutshelle gen yon figi anblematik nan HMI la, depi w di Rutshelle Guillaume, tout moun wè yon sèl bagay ki se pye lejè, pèlen. Se non sa yo ba li, e pa mwen ki ba li l, se moun yo ki bay li, se pa mwen. Se sa yo wè, se chapo sa li gen nan tèt li. Yes, Rutshelle konn chante. Yes, Rutshelle gen talan. Ou pa ka retire sa. Wi, l konn chante. Men popilarite Rutshelle, medam e mesye, li pa vini de chante l. E sa k fè m toujou di n sa, an Ewop, an Ewop, e lòt kote, dan lèzantiy, an Ewop, Rutshelle gen plis, Rutshelle genyen plis fanatik ki an Ayiti. Men fan base Ayiti Rutshelle la, se depi aprè zen Roody Roodboy, Rutshelle la, ebyen zen, ebyen ni Roody, ni Roody, ni Roody Roodboy, ni Rutshelle, depi w tande yo gon bagay, yo bezwen kreye yon bagay, yo bezwen chofe l, yo just fon ti koub nan ti zen sa a, ki te ba yo popilarite a, epi boom, sa w tande a tou, baton pa laklas. Ebyen, jodi a, medam e mesye, je vais vous dire quelque chose. Jiskavan Roody, jodi a m pral pale gwo dosye. Bondye papa, men, m jire tout sa m pral di la, se verite. Jounen jodi a, medam e mesye, Rutshelle Guillaume, avan ke l te renmen avèk, ansanm avèk Roody Roodboy, m ap lage l tout ti vis. E fanm Fantom li te ye. Wi, li pa t mennaj Fantom non. Gon gran diferans lè w te renmen ak yon moun avèk lè w te sex friend yon moun. Rutshelle Guillaume te sex friend Fantom. Ann pa bay tèt nou manti. Lè Rutshelle Guillaume, alò m ap, alò rezon ki fè m fè ti parantèz sa yo avè nou, se pou m kapab rale avè nou ki kote bif Roody Roodboy avèk Fantom nan soti. E pa Roody Roodboy, padon. Ki kote bif pwoblèm Rutshelle Guillaume nan, padon. Ki kote pwoblèm Rutshelle Guillaume nan ansanm avèk Fantom nan li soti? Se yon pwoblèm ki soti depi avan menm, depi avan menm Roody Roodboy te renmen a Rutshelle. Sa e bagay premye fwa m ap di bagay sa m ap di an la wi. Se bagay premye fwa m ap di l, ou wè m pa nan studio, m vin la klè, m vin la tou kri. M vini la tou kri. Ok, m tou kri. Live m pa nan studio. M on kote kache. Pa mande m kote live la fèt, m on kote kache. Dayè nou konnen mwen menm, lè m di yon bagay, m toujou kanpe dèyè l. Dènyèman, m te ba yon enfòmasyon sou Rutshelle Guillaume, aprè enfòmasyon, aprè entèvyou li menm, aprè entèvyou m te fin bay èks mennaj li Carl Barvinsky. Ebyen, enfòmasyon sa a ke m te bay, m te di, anpil moun t ap joure, fanatik Rutshelle yo t ap joure, m te di, pito nou priye pou atis la, paske atis Rutshelle pral fè operasyon, li gon emoraji, li gon san k ap koule sou li san rete, doktè mande l pou l anlve matris li, pou l fè operasyon prese prese. Ebyen, lè m te bay enfòmasyon sa, woo, medya te fache, tout nèg di se manti, o wi, poukisa w ap pale konsa, bagay, kwèdèy, o wi, ou ta pral fè operasyon vre, patata. O wi, ou pa sipoze lage l konsa. Ebyen, sa k vin pase, 2 mwa pli ta, m ap gade sou Ticket Magazine, sou paj Rutshelle, sou paj Instagram ni, o Rutshelle Guillaume sot sibi yon operasyon. Te kwè wè je manti l t ap bay. Sa vle di, mwen m poko janm konnen m bay yon enfòmasyon nan etchanbay sa pou se manti ke l ye. E m toujou di sa, le jou ke m bay yon manti, mwen menm m pa pran mikwo ankò. Depi moun nan ka pwouve m nwa sou blan. Ebyen, jodi a, medam e mesye, sa k pase? M fè ti parantèz sa, se pou m ouvè ti parantèz sa, se jis pou m te kapab eksplike nou. Mwen menm lè m di yon bagay, m kanpe dèyè l. Se pa Rutshelle m target, gen anpil lòt moun la m pale de yo. Men lè se pa Rutshelle l ap monte, m fè l. Jodi a gon abi, atis la al eseye fè fantom, pa gen nèg ki vle pale de li, pa gen moun k ap pale de li paske majorite etchanbay la kanpe ansanm avè l, ebyen mwen menm m pral pale de li. Sa k fè m pè a pou mwen, kisa k pral fè m pè a mwen menm? Paske mwen menm m toujou di sa, m fèt Site Solèy, la Sent Katrin Site Solèy, m grandi Kafou, konprann, sou ray, e pa m pa di pou m montre ke m chimè, m gwo nèg non, m montre, m di n sa pou m montre ke m pa janm pè moun. So brèf, pason. Pataje live la tout kote, pataje live la tout kote, paske jodi a la, medam e mesye, nou pral pale. Ebyen, kisa l ye? Ki kote pwoblèm, ki kote pwoblèm Rutshelle Guillaume avèk Fantom nan soti pou l rive la a? E jistan Fantom manke pran nan gwo cho anba Rutshelle Guillaume. Ki kote pwoblèm sa soti? Pwoblèm nan pa soti lòt kote. Ebyen, sa k pase, medam e mesye, Rutshelle te konn fè bakòp nan Barikad Crew. Se bakòp singer ke l te ye nan Barikad Crew. Wi, tankou mizik sa. Tankou mizik sa, m pral fè n tande l. Pou moun ki pa t janm panse si e te Rutshelle, pou sa k pa konnen, m pral fè nou tande sa la. Lè, menm si w al sou YouTube, ou tape Barikad Crew, tankou mizik ki rele Stop la. Ok? Lè w tape Barikad Crew, Stop. Gen nan yo menm w ap gade w ap wè se, kòman rele, se foto Rutshelle w ap wè. Ban m gade pou m wè. Ok, ok, ban m fè l konsa pito. Barikad Crew, ou mete featuring Rutshelle Guillaume. Men, ou mete featuring Rutshelle. Men, lè ou mete Barikad Crew featuring Rutshelle. Ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Gen plizyè, wi. Wi. Men, ok, ban m ban nou sa, ban m ban nou sa, ban m gade. Mizik sa de. Negativite pa domine sou pozitivite, prensip la se sa li ye. Bon, mizik yo la, m pa vin jwe mizik la. Mizik yo la, depi n ale nou tape Barikad Crew featuring Rutshelle, mizik ki di stop, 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 nou reprezante lajenès nan yon peyi, konprann? Pason. Ebyen, jounen jodi a, medam e mesye, Fantom pa t mennaj Rutshelle. Lè Rutshelle kanpe nan yon entèvyou, li di konsa ke li pa t janm renmen avèk Fantom, se pa t manti. Men, se te sex friend. Yo te konn koupe, nan bon kreyòl. Se te sex friend ke yo te ye. Ebyen, jounen jodi a, medam e mesye, kisa k pase? Fantom li menm te toujou gen bon madanm ni. Fantom potko nan koze divòs. Fantom te toujou gen bon madanm ni. Sa m ap di yo la, Fantom m pa ka di se manti. Dayè Fantom abite 15 minit ansanm avèk mwen la. E la, sou Okeechobee a la, a kisa sa Fantom abite la? Fantom pa abite twò lwen. Fantom sa, e West Palm Beach l abite. Misye te Bwa Wod, li monte West Palm Beach. So sa vle di, wè m pa, se yon nèg m ap kwaze, yon nèg m toujou kwaze. Ok? Brèf, e nou gen zanmi an komen. Carl Barenski se patnè Fantom, Carl Barenski se bon patnè m tou. So, therefore, m pa gen rezon pou m vin la pou mwen vin bay manti. A tout po, a tout ma, a tout grenn, share le live. Ebyen, jodi a, medam e mesye, jan m te di nou, Fantom pa t janm mennaj Rutshelle, Rutshelle pa t janm mennaj Fantom. On lè konsa, pye Rutshelle gen dwa chape, li tonbe sou janm Fantom, epi on koupe fèt. Brèf, nan studio, on ti bagay fèt. Nou klè sou sa. Rutshelle pa t ap janm al kanpe nan yon entèvyou pou l di wi, l te fè l. Men kounye a, lè Roody Roodboy kounye a vini nan picture a, avan menm pou Roody Roodboy te renmen a Rutshelle, Rutshelle se Fantom li t al mande pèmisyon, paske Fantom se yon nèg ke tout moun respekte. Fantom se yon nèg tout atis rap kreyòl rele l papa rap la. Ebyen sa k pase medam e mesye, Rutshelle te oblije al mande Fantom pèmisyon pou l renmen a Roody Roodboy. Fantom di m pa gen pwoblèm, m gen madanm mwen, e koupe n ap koupe, w vle renmen a atis la, renmen avèk atis la. Roody Roodboy ki se yon nèg depi l wè Fantom se. Konprann mwen? So, Fantom bay benediksyon an, li beni koup lan, li beni relasyon an, epi yo renmen. Men pandan yo renmen, Roody Roodboy potko tout Roody Roodboy sa. Dayè, lè Roody Roodboy pral renmen avèk Rutshelle, ki kote Roody te ye lakay mwen? Malerezman, m pa nan estidyo pou m ta moutre nou yon seri de foto. Pou m ta annik rale foto pou m di men e lakay mwen, sesi. Men ki kote Roody Roodboy te ye lakay mwen? Lè Rutshelle pral renmen a Roody, kiyès Rutshelle rele pou l di m, Wayzò, m konnen w byen ansanm avèk Roody, bagay sa yo, sa w panse? M di m pa gen pwoblèm, m bay benediksyon pa m. M bay benediksyon pa m. M pa nwi, m pa gen pwoblèm. Lè sa a, m kwè se te premye fwa Roody Roodboy rantre isit Ozetazini. E lakay mwen li te desann. M ap pale m kwè 2013, 2014, yon bagay konsa. Ebyen, brèf. Pwoblèm Rutshelle pral kòmanse avèk Fantom, se lòske Rutshelle kòmanse ap dekwat sou Roody Roodboy. Lè l kòmanse ap dekwat sou Roody Roodboy kounye a, Fantom kounye a rele Rutshelle, li di, a, w ap voye kaka? Paske Fantom se nèg ki gen yon repitasyon. Bat fanm. Jodi a mwen menm m klè mwen menm. E tapajè mwen pa gen pwoblèm avèk atis la. Rapè m renmen but Fantom la e tout T-vice m ap lage la tout po a tout ma a tout grenn. Ki fanm ki pase pa men Fantom ki pa pran baton? Misty Jean pran baton men Misty Jean te konn goumen bak wi. Lè Fantom ko li ko tou wi. Lè Fantom baw li baw tou wi. Ou konprann? Misty Jean pran baton. Kiyès ankò? Bon Fantom Tèlman se yon nèg ki sansib, ki jalou pou zanmi l, si w renmen avèk yon zanmi Fantom, w ap twonpe zanmi Fantom nan, w ap fè dekwat sou li, Fantom ap bat ou. Ou pa fanm ni non. Sa te rive kòman rele a? Sa te rive, a ki non patnè sa ankò? Misye gen madanm ni, madanm ni ap twonpe l, Fantom fout fanm nan yon kalòt. Fantom fout fanm nan yon kalòt. Sa te pase nan BBC. Nan pa pe choz. Fantom te konn de kiyès m ap pale. Brèf, pason. Ebyen, jounen jodi a, medam e mesye, la petite histoire, konprann, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ok. Pou tout verite ke n ap bay la, ebyen, lè Fantom aprann ke Rutshelle ap dekwat sou, kòman rele, sou Roody Roodboy, Fantom rele Rutshelle. Li di m pa konprann. Depi m tande w ap fè kaka sa yo ankò, m ap tape w! Depi m tande w ap fè tenten sa yo ankò, m ap tape w! Ebyen, sa k pase? Rutshelle kounya, li mande Fantom nan ki kan w kanpe? Lè Rutshelle vin wè Fantom se nan kan Roody l kanpe, li pa nan kan l. Ebyen, lè lòbèy la vin pete yon premye fwa, Rutshelle Guillaume ansanm avèk Fantom, lè sa a, e pa Fantom non, Rutshelle Guillaume avèk Roody Roodboy, yo t ap kase fèy kouvri sa. Lè sa a, se nan Wiser Show yo te vin pale. Enfòmasyon yo la. Ban m fè n tande. Paske mwen menm, lè m pale mwen menm, m pa bay manti. Lè zen an te soti, m pral ban nou achiv kounye a la. Mwen menm lè m pale mwen menm, m toujou bay prèv. M pral ban nou achiv. Lè zen yo te soti, ban m chèche l pou nou. Ok, lè zen yo soti pran lari, se te premye kou an, epi tout moun ap di, oh, Rutshelle kite avèk Roody, nou sonje premye kou sa, m ap pale bagay ki gen dèzane. Ebyen, lè bagay la soti kounye a la, Roody Roodboy, patnè Wiser. Rutshelle, patnè Wiser, sa k pase? Yo oblije pase nan Wiser Show pou vin di, non se pa vre, men manti, bagay la t ap bouyi anba anba, m ap chèche l la pou nou. Bagay la t ap bouyi anba anba. Ebyen, jounen jodi a, medam e mesye, ban m chèche l pou nou. Ok, vwala, wi. Apa ou, papa, e ou sa? Ok, ban m gade mwen. Ban m fè n tande yon ti son. Do you know what I just learned? M ap fin kite enfòmasyon ajou. M ap fè n tande yon ti son. Se nan Wiser Show. Bagay sa a, m te bay Rutshelle yon entèvyou lè sa a. Se nan show m nan. Yo te vin di, se manti, pa t gen bagay konsa vre. Ban m fè n tande yon ti son. Sa se Rutshelle k ap pale la. Talè, talè. Talè, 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 talè. Ban m avanse l pou nou. M pa konn si n ka tande. Vwala, paske ey, jan teknoloji ap avanse la, entènèt la an vigè. Moun yo kanpe ansanm avèk ou. Swadizan di gen yon seri moun ki di bon, kou Laplanta t al fè pas, tout kote w, yo kwè nan ou. Men la, ban m chache toujou. Èske konsyamman, nan ou menm, tèt ou klè, pa gen anyen, misye pa gen anyen vrèman vre, de vwa ou dimwens voice note ou ke l ka lage pou entènèt la ou dimwens fanatik k ap mache dèyè w yo al desi de Rutshelle Guillaume? Mwen di sa ankò, m pa konn nèg la. Ok. Ok. Rutshelle pa janm konn moun. Ou tande? Li di w l pa konn moun. Epi aprè, foto pati, ou wè l poste a moun nan, oubyen l ap pale a moun nan. Jodi a pa etonan gen moun k al mande l de Wayzè, l di l pa konn Wayzè non. M pa konn moun. Li se moun. Li se moun ou wè aprè entèvyou sa la. Li di w l pa konn Wayzè. M p ap etone m. Ou se moun, ou gen wè moun al mande Rutshelle la di w, e ke gon patnè k rele Wayzè la ki t ap pale ba Wayzè. Oh m pa konn Wayzè. Li pa janm konn moun. E menm jan l te di l pa konn Carl Bavinsky. Ok? Kounye a ban m di nou yon ti bagay. Moun k ap joure, joure, pa gen pwoblèm. Bay cho sa rele tout ti vi. Si w ka joure, m ka joure, nou klè. Ebyen, lè zen Roody Roodboy la kounye a vin repete l, vin refè sifas yon dezyèm fwa ansanm avèk Rutshelle Guillaume, ebyen sa k vin pase medam e mesye? Fantom kanpe nan kan Roody, ebyen, bagay la vin kòmanse dejenere. Bagay la vin kòman, amitye a kòmanse ap rale bak. Yo te fè bèl mizik ki te kraze peyi a, ou konprann, pouki ou pa t konprann mwen, yon dezyèm mizik, bon bagay. Men kounye a la, lè Fantom wè Roody Roodboy, se li menm k ap sibi Rutshelle ap twonpe l vre. Epi Fantom di Rutshelle, nou menm nou p ap kapab kole kole jan w panse l la. Ebyen jounen jodi a, medam e mesye, menm mizik sa a, nan yon entèvyou Rutshelle Guillaume t ap bay, Nodran le Chacha, nèg West Palm Beach toujou, lè yo poze l kesyon, yo mande l, la m ap antre nan nannan bagay la, lè yo poze Rutshelle kesyon, yo mande l, a ki atis ke l p ap travay ankò, ebyen Rutshelle Guillaume li te reponn, li te di ke apa de Richard Cavé, li te site non Fantom, epi l te di Roody Roodboy. Nou tout te tande bagay sa, m pa bezwen jwe l pou nou pèdi tan m vin jwe l la, nou tout te tande l, li tout kote. Ebyen jodi a medam e mesye ki sa k pase? Lè Fantom tande l, Fantom fache, Fantom riposte. Èske n wè ki kote m soti avè nou pou m rive nan manman zen an avè nou? Fantom fache, Fantom di bon, pa jwe mizik mwen ankò, m pa vle w chante mizik mwen pyès kote. Ebyen sa k vin pase, lè zen an pete, Fantom isit, Ozetazini, Rutshelle Guillaume an Ayiti, sa Rutshelle fè, aprè Fantom riposte di pa jwe mizik mwen, pa sesi, depi w jwe mizik mwen, ou konn Fantom lè misye se yon nèg ki emosyonèl, lè l ap pale, li pale. Ebyen sa k vin pase medam e mesye, Rutshelle Guillaume, pandan li an Ayiti, Fantom isit, ebyen, gon bri k kouri, bandi rantre kay Rutshelle, yo bat Rutshelle. Gwo bri kouri, bandi, pandan Rutshelle sot ap nan, sot ap soti nan repetisyon a pitit li, li antre lakay li, e bòn nan ki te nan kay la, o wi, moun antre, yo bat li. Jodi a, Wayzè di w, se manti! Pa gen bagay konsa, yo pat janm bat Rutshelle vre. Yo pat janm bat Rutshelle vre. Montaj sa a, se yon montaj òganize. Se yon montaj òganize, se yon simagri òganize. E Wayzè k di l. Se yon sim, pataje live la. Share le live. Se yon simagri, manti. Kounye a m pral ba w prèv kote ke se manti. Mezanmi, nou pa egare. Si w gen bon sans, ou konn sa k rele analiz lojik, mwen konn mwen menm nan tout TV show, se analiz lojik ke m toujou fè. Se manti, yo pa bat Rutshelle vre non. Ok, m pral ban nou plizyè pwen yo pa bat Rutshelle. Rutshelle, byen konte mal kalkile, l panse Fantom Ayiti. Kounye a la, lè l monte, paske l konnen Fantom gen bif avèk plizyè moun ki se bon zanmi Rutshelle, pami lèkèl aktyèlman la a, Fantom gen bif ak Arel, Fantom gen bif a Rutshelle, Fantom gen bif a sesi, l gen bif a sela. Tout moun konnen Fantom, tout geto ouvè pou li. Tout moun konnen tout bandi Tibwa, Gran Ravin, Vilaj de Dye k ap batay, tout moun konnen ke tout nèg sa yo se nèg Fantom. Fantom se nèg ki tèlman gen kontak bandi, Fantom konn soti isit Ozetazini avèk malèt li, depi èpòt, Fantom tou pase a malèt li, li pa menm al lakay li menm, se swa l desann Gran Ravin oubyen l monte Tibwa, l al trip ansanm avèk nèg yo. Fantom si m manti ou ka di m se manti. Fantom jis al trip ansanm avèk nèg yo. Epi lè l ale, Fantom konn ap al lakay li avèk bout chòt, on ti zèl chemizèt sou li, tout sa l genyen li pou nèg yo. Fantom konn ap soti Gran Ravin, l ap monte nan yon lòt geto, li di mesye m pral nan tèl geto wi piga m tande yon peta tire. Nèg yo jis renmen Fantom de nature. Se pa ke Fantom se nan gang non. Pa, e pa ke Fantom, nèg yo tèlman renmen Fantom, bon, nèg geto tèlman renmen Fantom, nèg geto tèlman renmen Izolan, se 2 nèg sa yo ki pi pwisan nan barikad, gen bandi ki rele tèt yo Izolan. Manti m fè? Gen bandi yo fèk pran la dènyèman la ki rele tèt li Fantom. Nèg yo jis renmen Fantom tou natirèlman. M pa konn si n konprann. Men sa pa vle di ke Fantom nan gang, sa pa vle di ke misye nan sesi. Non! Bandi yo jis renmen misye natirèlman. Lè Fantom pale yo tande, e sa k fè m te toujou konn di, si lapolis t ap fè travay li, pou enfliyans Fantom gen nan geto yo, yo ta sipoze travay avèk Fantom pou l met lapè nan geto yo, men nèg yo pap panse. Konprann? Nèg yo pap panse. Paske depi Fantom pale, nèg yo tande l. Pa paske yo pè Fantom, men paske yo gen respè pou atis la. Nèg yo jis renmen Fantom. Natirèl, tou natirèlman. Men nèg yo pa wè sa. Ebyen, jounen jodi a, medam e mesye, sa k vin pase? Rutshelle panse Fantom Ayiti. Sa l fè? Yo fè yon montaj. On sèl kou, entènèt la, bow, tande yo, wi. Rutshelle te nan lari, l ap sot nan repetisyon, lè l ap antre, l jwenn 4 ou 5 bandi anndan kay la. Nèg yo frape l, li pran kou. Men mezanmi, ann serye. Ann serye. 1, Rutshelle di l sot nan repetisyon. Lè m kontakte 2 mizisyen ki nan benn Rutshelle la, nèg yo di yo pa t konn bagay repetisyon sa. So, pa gen repetisyon. 2, medam e mesye, Rutshelle Guillaume kounya la, tande wi, m ap ban nou 2 rezon prensipal Rutshelle kreye buzz la. Jiska ban m vin la, ban m ban nou premye rezon prensipal la. Premye rezon prensipal la, se l'affaire de Queen Bee. Mwen m ap pale mwen menm. Mwen m ap pale, m pa vin la m fè pou m fè pou m fè pou m fè fo fim. Se l'affaire de Queen Bee. Nou wè live Queen Bee sot fè a la avan m antre nan bagay pou m fini ak bagay Fantom nan. Ban m fè yon poz, ban m mete l sou poz. Ou wè bagay Queen Bee live li sot fè a la? Se yon live ki te sipoze koute BMG 3000 dola. Live la koute BMG 7000 dola akoz Rutshelle. Kounye a mande m poukisa. Lè yo afiche Queen Bee, nou konn Queen Bee se yon atis ki gen anpil talan. Men, Queen Bee ankò vin enmi, Rutshelle chwazi enmi Queen Bee toujou pou Roody Roodboy. Paske Queen Bee te toujou nan kan Roody. Men, lè Queen Bee kounya panse, ou tande te gon epòk, te gon chalè, Roody di l pral siyen Queen Bee nan GBMI, yo pral fè mizik ansanm. Roody Roodboy mizik sa pa janm soti se paske Roody Roodboy tal mande Queen Bee fanm. Queen Bee di non, ou te renmen a Rutshelle, ayayay tonnè fout Wiser. Queen Bee di non, ou pa ka te renmen a zanmi m, epi pou w vle kouche m tou. Roody di bon pa gen pwoblèm. Kontra fouti. Lè w tande y ap pale w de kontra, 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 kontra. Kiyès ou di l te ye? Aah, w ap chèche pawòl nan bouch mwen kounya. Lè Queen Bee kanpe l di w, li te fin siyen yon kontra, kondisyon fin fèt, l ale pou l siyen, moun nan mande l fanm, li di non. Tout ti vis, a tout po, a tout ma, a tout grenn. Sèlman pa vin di m te di Roody pou bay kontra a. Men Roody Roodboy li t al mande Queen Bee fanm. Men Queen Bee anfòm tou. Nèg la konvwatize. Li mande Queen Bee fanm. Queen Bee di non w pa ka te renmen a zanmi m epi kounya pou w vle pran m tou. Ou janm tande Roody Roodboy gen plan travay avèk Queen Bee ankò? Non. Te gen bèl foto k ap fèt, videyo k t ap fèt pral soti. Bagay sa tonbe. Konprann? Bagay sa gaspiye. Pataje live la, pataje live la. Bagay sa fini. Ebyen, jounen jodi a, medam e mesye, lè Queen Bee kounya ret nan ti silans li, Queen Bee di bon, li gen talan, gon talan k ap gaspiye, chak pwomotè ki vle pran l, yo vle kouche l. Queen Bee poze kounya, lè Carl Bavenski, aprè entèvyou m fin ba l Carl Bavenski an, li pase nan plizyè show, on katouch pa pati. Ebyen, lè m vin bay misye entèvyou, Tout Instagram, tout kote. Tankou ti tankou live sa map fè a la. Yo pral pran ti bout al pataje. Nèg YouTube pral fè kòb nan mouda m. Konprann mwen, yo pral fè kòb nan mouda m wi. Wi, yo pral pral pran, yo pral di men sa Wiser di. Pataje live la, share le live. Ebyen sa k vin pase medam e mesye, lè m fin bay Carl Barvensky entèvyou an, epi entèvyou sa go viral tout kote, tout YouTube, tout Instagram, tout blogè ap poste, Barvensky vin pran tanta, e li toujou renmen Rutshelle. Barvensky Wiser di l ou toujou renmen fanm nan. E patnè m ou ye, ou toujou renmen fanm nan. M wè feblès ou. Ok? Si Rutshelle ta di Barvensky ann tounen kounya la, y ap tounen. Ok? Barvensky toujou renmen fanm nan. E Rutshelle pa toujou renmen Barvensky non, men si l ap kaka Barvensky pou l pran kòb. Jiska no jou. Jiska no jou. Jounen jodi a, medam e mesye, Barvensky kounya la, lè l wè Rutshelle Guillaume, sa l ye nan HMI la, Barvensky kounya pou l gen kontwòl, misye start yon record label ki se BMG, ki vle di Barvensky Music Group. Misye kòmanse yon record label, kèt, jodi a m ap pale anpil, mesye. Se Rutshelle Guillaume, misye fòme yon record label pou l montre Rutshelle Guillaume, se li k money man nan, se li k milyonè a, e li k kòb la. Kounya sa misye fè, misye kòmanse siyen moun. Men moun misye ap siyen yo, se moun ki pa vrèman zanmi Rutshelle. Egzanp, Fantom, Queen B. Ou vle m ale toujou? Ah, pa vin lage m nan zen la non. Se sa lari a di, se sa lari a wè. Pa vin mete m nan zen la. Ok? Ebyen, sa k vin pase medam e mesye, pataje live la, share live nou ka fè l rive 1000 moun ann ale. Tou like paj sa, tou follow paj sa, tout T-Vice du lundi au vendredi, 4 è 6 è. M te di jou sa m ap fè l diferan. Ebyen, sa k vin pase medam e mesye. Bavenski start on record label ki se BMG. Record label sa, sa misye fè, misye anplwaye yon teknik. Oh Jezi papa, e frè m wi Letènèl, ou kwè m ta sipoze ap pale konsa. E sa k fè m pa ka zanmi nèg yo. Lè m zanmi nèg yo, m pa ka pale, nèg yo met baboukèt nan djòl mwen e m pa ka met kach nen. M ap pale san kach nen, gade pwoblèm. Men Bavenski tounen yon kach nen nan djòl mwen, men m pa ka pale. Kè e patnè m wi, zanmi an pral gate. Misye start record label lan. Pandan misye start record label lan, medam e mesye, ebyen sa k vin pase, depi se moun k ap fè live, Bavenski ap met may. Ou non, Rutshelle, kòman m te ka di sa? Rutshelle ap met may, Bavenski ap met lajan. Kounya la, Bavenski tèlman bezwen pwouve fanm nan, pou l fè l tande non l tout kote. Ebyen sa Bavenski fè. Nenpòt live k ap fèt la, Bavenski lage yon 2000 dola. Epi moun di, oh! Call Bavenski bay 2000 dola. Epi kè Rutshelle pantan. Fantom ap fè live, Bavenski di, men 1000 dola, on cash app. Oh! Call Bavenski bay 1000 dola. Tony Mix ap fè live. Bavenski bay 2000 dola nan premye live. Epi Tony Mix rele anmwe, Bavenski kraze lit la, Bavenski 2000 dola. Nan yon lòt dimanch ankò Tony Mix ap fè live, Bavenski 1500 dola. Hey, Call Bavenski 1500 dola. Kèt mesye men lap rele m zanmi an gate. Shit. Zanmi an gate tande timoun. Kal monchè, ou milyonè se vre men lajan pa ka achte. Ann ale, ann avanse. Ebyen, jodi a la, aprè Kal Bavenski kounye a fin di bon, li pral, li pral, li pral fon live avèk Queen B. Lè l di l pral fè yon live ansanm avèk Queen Bee kounya, Rutshelle Guillaume kouri pase pa anba nan plas, paske se Ayiti Queen Bee ye, nan plas, aktyèlman la Queen Bee an Ayiti, nan plas kote BMG te lwe pou fè, pou fè pwogram nan, Rutshelle pase pa anba l al bay, l al bay plis kòb. Kounya mèt pwogram nan li menm an Ayiti gen konfinman tout bagay fèmen, bon an palan de konfinman apa minis lan di pat janm te gen konfinman, e krèk, men pwoblèm. An Ayiti gen konfinman men minis lan di pat janm te gen konfinman non. Nan RSF wi l bay nouvèl la, al tcheke. Brèf, kounya la, Rutshelle li menm sa l fè l pase pa anba, l al bay kòb anplis. Bavenski li menm lè yo mèt ples la rele l yo di l blòdè jan bagay la ye la, gon moun ki pase l al bay kòb pa anba, nou pap ka ba w ples la ankò. Bavenski di non e kaka konsa. Li met 2000 dola anplis. La. Depans, depans, live la vin koute BMG plis de 7000 dola. Ebyen, jodi a, medam e mesye, lè Rutshelle gade l wè kou sa, tande m byen wi, Rutshelle fè yon premye anons, li di ke li pral live. Li te chwazi menm dat la pou l t al live. Lè l wè tout bon vre, Queen Bee pa sou fè bak, li repliye. Enben, l al anplwaye yon lòt taktik kounya nan mouda Fantom. Kisa l ye? Li fè yon montaj, fè konnen ke pandan l nan lari l antre, 5 vagabon, 5 bandi rale avèk zam, li antre l jwenn nèg yo lakay li, nèg yo bat li. Men mezanmi, medam e mesye, m ka konprann anpil nan nou menm nou se fanatik Rutshelle Guillaume. M ka konprann anpil nan nou menm nou renmen atis Rutshelle Guillaume. Men jodi a, ann serye, ann serye. 5 bandi antre kay Rutshelle. Pa vre? Manadjè a di yo bat Rutshelle. Yo bat Rutshelle. Mezanmi, lè Rutshelle Guillaume te pran baton nan men Roody Roodboy, foto Rutshelle te tout kote sou tout rezo sosyo. Bandi bat ou, ou te wè yon foto Rutshelle kote Rutshelle gon ti bous, yon ti grafonyen sou rezo sosyo? Non! Pa gen bagay konsa. M pa konn si n konprann. Bon, pa gon nèg an Ayiti nan moman la, menm si w pa ta renmen ou vle renmen a Rutshelle, pou w pa anvi bay Rutshelle yon koupe. Pa gon nèg ki men, pa menm gon nèg ki men bòbòt Rutshelle. Alevwa, pa gon nèg ki eseye fè tantasyon pou fè fè kadejak sou Rutshelle. On nèg, pa gen nèg an Ayiti ki pa ta renmen kouche Rutshelle. Pa gon nèg an Ayiti ki pa ta, yo menm fè mizik, fanm sa domine m tankou Rutshelle. Mwen renmen l pou tèt li l ta etan. Gen, ki bandi ki ta jwenn avèk Rutshelle Guillaume anndan yon kay? Menm pou lòd, pou yo ta pou yo pa ta foure lang yo nan djòl li. Menm pou lòd, pou yo pa ta fè yon banm bil m ap peye. E ki nèg ki ta jwenn chans la zam nan men l, kagoule, epi pou l ta jwenn yon chans pou l koupe Rutshelle, pou pa ta tande 2 nèg, 3 nèg pase sou Rutshelle? Oh, yo pa fè l anyen, yo kite l ale. Enben, poukisa yo te vin fè l la? Sa yo te vin chèche? Hein? Yo pa, hein? Sa yo te vin chèche? Yo te vin ba w siyen, yo te vin chèche òtograf? Non, an serye, pataje live la, share le live, fè l rive 1K. Yo te vin chèche òtograf. Kounya la, montaj la kounya vin gen diskisyon antre yo. Gen nèg ki te nan montaj la ki rale bak. Rutshelle, enben kounya lè m al, daprè enfòmasyon k tonbe lè m al nan team management Rutshelle, share le live tonnè. Lè m ale nan team management Rutshelle, ebyen manadjè Rutshelle la li menm ki t ap fè yon entèvyou ak Carel li di bon, jan bagay la ye la, yo ba Rutshelle montaj. Tout se montaj. M ap rele w a tèl lè, pikòp a tèl lè. Tout se montaj. Jan bagay yo ye la, li pran kou, li p ap fè live. Yo di p ap gen live. Kounya tout fanatik Rutshelle ki t ap pretann Rutshelle pral live, tout fanatik, oh, oh, yo ap bat Rutshelle, oh, bon, yo bat atis mwen an, oh, yo bat. Kounya la, l al nan pitye moun yo. Lè l al nan pitye moun yo kounya la. Lè l al nan pitye moun yo kounya, tout moun kounya ap pran pitye pou Rutshelle. M pa konn si n la. Tout moun kounya, talè, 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 ban m ranje sa. Ok, tout moun kounya ap pran pitye pou Rutshelle. Kounya Rutshelle kounya la, yo di bon, m pa kwè l ap fè live, li p ap fè live ankò. Sa rete. Bagay la tèlman ap bouyi, vin gen dezinyon antre nèg yo. Nan yon lòt entèvyou ke manadjè sa li menm li bay, li fè konnen ke se si Rutshelle vle. Ebyen, si Fantom te an Ayiti, Rutshelle fè l yon fason pou yo ta di se Fantom. Paske Fantom te fin di, depi yon moun ou jwe mizik mwen, depi w sesi, depi w sela, gade, m ap konnen si dwa dotè p ap respekte an Ayiti. M ap konnen. Bon, si w di ke w p ap fè mizik ansanm avè m ankò, ebyen, dorenavan, pa chante mizik mwen, depi w chante mizik mwen, m ap kraze, m ap brize, m ap sesi, m ap sela, m ba w defi, rantre nan manman Rutshelle, trete Rutshelle de kokorat, trete Rutshelle de grapyay, trete kòman l te pran Rutshelle, se li ki mete Rutshelle sou moun, Fantom dedouble. E n konn lè Fantom dedouble, m pa konn se kèk kout kleren Fantom te gen nan tèt li, li dedouble. Ebyen, lè Fantom fin dedouble konsa, Rutshelle Guillaume kounya se aprè Fantom fin dedouble tande bandi antre kay Rutshelle. Kounya la, sou pretèks ke se Fantom ki voye bandi yo. Sou pretèks ke se Fantom ki voye al bat Rutshelle, men chans pou Fantom. Fantom t ap jofe yon ti bebe l ki gen la, ki pral, ki fenk fèt. Madanm nan te prèt pou akouche. Ebyen Fantom isit Ozetazini, Fantom West Palm Beach. Fantom pa an Ayiti. Pataje live la. Pataje live la. Tonnè! Ebyen jodi a la medam e mesye kote m ap pale avèk nou la. Si Fantom te an Ayiti, pa t ap gen dlo k pou lave l, yo t ap di se Fantom ki voye bandi. Yo t ap di se Fantom ki voye moun al bat Rutshelle. Yo t ap di se Fantom paske, imajine w, yon tèl deklarasyon fin fèt, yon tèl deklarasyon fin fèt, menm kote deklarasyon an fin fèt, ou tande bandi, pa gen dlo k pou lave w. DCPJ ta pral mete entèdiksyon de depa, ou konprann mwen? DCPJ ta pral mete entèdiksyon de depa, DCPJ ta pral kesyone Fantom, yo ta pral rele misye pou poze misye kesyon, ki kote w te ye tèl dat, tèl dat, ki kote w te ye, tèl bagay, tèl bagay, kisa w okouran de sa, e Rutshelle la se fanm. Li gen bwa dèyè bannann li, l ap travay nan ministè. E nan ministè l ap travay. Li gen bwa dèyè bannann li. Kounye a yo ta pral chèche yon mwayen, Fantom sa a, k ap bay sa bif, k ap bay sesi, k ap bay sela, ki nan kont a tout moun, yo ta pral rantre sa tankou fo kòb. Yo ta pral rantre sa tankou fo kòb. Tankou fo kòb. Paske yo de se yon nèg y ap tagèt. Se yon nèg yo di nèg sa, fò yo desann li, misye twò awogan, misye twò frekan. Fòk yo desann nonm sa ki rele Fantom nan. Ebyen se Rutshelle yo mete devan. Kounye a tout ti gwoup moun ki nan kont avèk Fantom, yo fè yon montaj òganize. Yo fè yon montaj òganize yon fason aske pou yo te kapab pyeje Fantom. Men, Fantom pa an Ayiti. Fantom isit Ozetazini. Ou wè! Se sa k fè fwa anpil fwa nan lavi, tout sa k rive, se pa pou byen pou mal. E pa Fantom nan k chwazi rete isit Ozetazini. Kowonaviris la, avyon pa vole, tout moun nan konfinman isit, ebyen Fantom rete isit Ozetazini. Ebyen, Rutshelle li menm, avèk staff li, ak gang li yo, Ebyen, yo t al dèyè pyeje Fantom pou yo te fè l peye dyòl li paske kiyès ou ye pou di m fè yon mizik, pou di m fè yon mizik avè w, m featuring yon mizik, pou di m m pa ka chante mizik la. Yo ta pral fè misye peye bouch li. E nou tout konnen Fantom se yon nèg, lè l dedouble, l dedouble. Fantom nan, lè l dedouble, li dedouble. Ebyen, jodi a, medam e mesye, Rutshelle Guillaume, li kreye sa a pou 3 rezon. Premye rezon, pou l te retire limyè a sou Queen Bee, sou live Queen Bee an. Live Queen Bee an rete live ki pi bèl nan live fanm yo. Live fanm yo, wi, atansyon Queen Bee. Met granmoun sou ou. Nan live fanm yo, live Queen Bee a rete live ki pi bèl ki fèt la. Paske yè nan show a, m te bay top 3 live medam yo fè, ki se Tamara Suffren. Non, top 3 an, m te di an twazyèm pozisyon, se te Darline Desca. Darline Desca, anpil respè pou Darline Desca. On Darline Desca, Rutshelle Guillaume bouke bare. Wi, nan festival bikini. E pa m ap ban nou. Moun k ap tande k ap di, wi, misye gen enfòmasyon nan men l. Nan festival bikini. Lè yo mete Darline Desca nan festival bikini, Rutshelle Guillaume di non. Anyen kaka konsa sinon l pap jwe. Sinon depi Darline Desca monte l pap jwe. Rutshelle Guillaume bare anpil fanm nan etchema la nan moman an. Kòman l bare yo? Ke w konnen l bare yo? Nou vle m ba w sekrè a? Sekrè a senp. Ou se yon pwomotè la, ou konn bouk Rutshelle, pa vre? Ou di mwens ou poko bouk li. Rutshelle annik gade li wè ou bouk Darline Desca. Li gade l li wè ou bouk Queen Bee. Depi l vle ba ou, l ap ba ou. Depi se ti pwogram rache pwèl, se ti pwogram rache pwèl, ti pwogram andeyò, ti pwogram DJ, li pa gen pwoblèm. Men depi se gwo event, tankou, tankou gwo event, tankou m ta di w, konprann, festival, gwo event, Rutshelle bloke w. Kòman w konnen l bloke w? Li pa di non, w p ap vin jwe, m p ap ba w mikwo non. Li di pwomotè yo, depi w pran atis sa a, m p ap janm jwe pou ou. Depi w bouk Darline Desca, m pa gen dwa jwe pou ou. Depi w bouk Queen Bee, m p ap jwe pou ou. Depi w bouk entèl entèl, m p ap jwe pou ou. La depi w pa nan team Rutshelle, li bloke w nan sans sa. Kounye a, pwomotè a li menm k ap fè kòb. Se Rutshelle nan moman l ye. Se Rutshelle ki hot. Li pa ta renmen pa ka fè Rutshelle ankò. Poutèt on atis ki pa t menm ap briye, menm lè atis la konn chante. Enben sa l fè? L oblije di bon Darline, li ba l on pawòl. Li bon pawòl kenbe paske Rutshelle Guillaume li menm e li di w sa tou oh l pa egoyis men l nan pozisyon pou l fè egoyis si l vle fè egoyis wi lè l di w l nan pozisyon pou l fè egoyis si l vle fè egoyis lan wi li nan pozisyon pou l fè egoyis si l ta vle fè egoyis li nan pozisyon pou l fè egoyis wi si l vle a wi paske nan moman kote m ap pale avèk nou la medam e mesye Rutshelle Guillaume tout endistri etchenma la an Ayiti an nan de pla men l nan de pla men l. Ebyen jounen jodi a m va di nou bagay. Se yon sèl grenn atis Rutshelle Guillaume pa ka bare an Ayiti. Ou pa t wè Darline Desca ap fè kèk ti bèk la. Ou wè aprè mizik Darline Desca fin fè a Roody Roodboy la. Gen anpil kote ki ta renmen pran Darline Desca. Yo pa kapab. Yo pa kapab. Gen animatè ki anvi pran Darline Desca pou ba l entèvyou de mizik la. Rutshelle kanpe an kwa li di depi w pran Darline Desca m pa gen dwa janm ba w entèvyou. Animatè a poze. Li pa, e pa kòb non li depanse. Menm jan T-Vice fè pou, te fè pou Dat 7. Nou konn mwen menm ti bòl, ti bouch mwen m pa sere kras menm lè m pale, m pale nèt. Menm jan T-Vice te fè pou Dat 7. Lè Dat 7, lè ti mesye yo kite T-Vice, Dat 7 kapote yon bò nan T-Vice y al fè yon gwoup ki rele Dat 7. Ebyen sa k pase? Roberto Martino, wi m site non w, e Wyzec di l. Roberto Martino di nenpòt pwomotè, gwo pwomotè yo, depi ke ou bouk Dat 7, T-Vice p ap jwe pou ou. A tout pwomotè kounye a, vi oblije poze sou Dat 7, epi Dat 7 fè fon, jistan Dat 7 kraze. Jistan Dat 7 kraze. Yon bagay ki senp. Ebyen menm jan la Rutshelle Guillaume jounen jodi a la se sa l fè. Se sa l fè, l kanpe an kwa nan biznis lan. Li di konsa e ke depi ou bouk medam sa yo, li menm li p ap jwe pou ou. Bon, ou ta nan plas pwomotè yo. Rutshelle Guillaume gen fanatik dèyè l. Malgre lè l ap jwe, fanatik yo se pa mizik Rutshelle yo vin tande vre. Se rebèl la yo vin gade. M pa konn si n konprann. Se rebèl la ke yo vin gade. Se pa mizik. M tande, e mizik yo vin tande vre. Ah! Pa fè bann ipokrit yo. Moun genlè k ap di konsa yo wi, yo fanatik Rutshelle. Yo janm achte yon mizik Rutshelle? Kibò? Yo janm achte yon mizik Rutshelle? Yo pa janm achte mizik Rutshelle non. Kibò sa a? Se yon pakèt bann fo, se yon pakèt bann moun ki fanatik. Kòman m te ka di sa? Fanatik ki p ap sipòte. Yo pa sipòte vre. Ebyen, jounen jodi a, medam e mesye, Rutshelle Guillaume al fè kou sa a pou 3 rezon. Premye rezon, li t al eseye mete mi nan domino a pou Queen B. Dezyèm rezon, Rutshelle Guillaume fè kou a, se te pou l pyeje Fantom, paske lè kou, se aprè kou a fin fèt yo di, aprè yo fin di bandi, kwè dèk, nèg yo byen konte mal kalkile, se aprè yo di, Fantom pa Ayiti non, Fantom lòt bò wi, chek kaka voye. Li byen a de twa polisye la, fè polisye vini, ou konprann, vin fè yon simagri, yon gwòg magòg, vin fè ripòt, kwè dèk, ou janm tande pale de dosye sa ankò? Hein? Èske ou janm tande pale de dosye sa ankò? Rutshelle Guillaume, bandi ta bat Rutshelle Guillaume, bagay sa pa ta pral fè yon lòt 5 an ankò menm jan lè Roody Roodboy te bat li an? Èske bagay sa pa ta pral fè yon lòt 1 an, 2 zan sou entènèt la ankò menm jan Roody Roodboy te bat li an? Hein? Roody Roodboy ki se yon pèsonalite piblik, bat Roody, bat Rutshelle Guillaume, li poste foto kote l pran kou, kote l pran kou nan djòl, kote l poste foto. Ki kote ou nou wè yon foto kote Rutshelle Guillaume pran kou? Oh yo, manadjè a di, yo bat li, yo ba l kou. Ki kote nou wè yon foto kote Rutshelle Guillaume pran kou? Ruth, bagay la tèlman mal fèt. Bon, jodi a m pral site de non. Lè Rutshelle Guillaume fin pran kou, nou konn Rutshelle Guillaume se bon zanmi a Florence Dieu. Florence L. Loutchie. Loutchie, Noutchie. Tchetche, m pa konnen. Florence. Ok? Lè Rutshelle Guillaume fin pran kou, bagay la gaye nan entènèt la. Florence fè nenpòt 3 jou ap rele Rutshelle, Rutshelle pa pikòp non. Bon zanmi Rutshelle wi. Tout bon zanmi Rutshelle ap rele Rutshelle, Rutshelle pa pikòp. O wi, l oblije kite zòn nan, kay la, l al ret nan yon lòt kay, pati patata, kwè dèk. Tout se manti. Montaj. Montaj! Paske moun nan zòn nan fòk yo wè te gen lapolis ki vini. Yo fè de twa kout fil, an Ayiti tout è posib, money talk, bullshit work. Mwen menm yo rele m Mister Wiser. Lafè ou tande, sèt afè ou tande yo di yo te bat Rutshelle lan, se manti, se te yon montaj. Yon montaj òganize pou te kapab mete pye Fantom nan petren. Se te yon montaj òganize pou yo te kapab antrave Fantom sou pretèks se Fantom ki voye bandi al bat Rutshelle dèske l di l p ap fè mizik avè l ankò. E yo konn Fantom nan, bandi renmen l. Yo konn Fantom nan, se yon nèg lari. Kote Izolan, ou wè Izolan? Kote Izolan gen geto l pa ka antre, Fantom li menm li antre nan tout geto. Pou kont li, san zam, san anyen, li pa bezwen zam. Dayè, m pral ba w yon ti enfòmasyon la. Fantom te gen yon grenn zam, yon sèl zam Fantom te gen, yon zam an nò. Misye te gen yon zam an nò, yon zam, yon zam, m pa di l an nò non, li gen koulè lò sou li. M pa pral di lò. Li te gen koulè lò sou li. Bon, lapolis kenbe zam nan, yo pa vle bay Fantom li bak. Fantom di m si, Fantom, di m manti si m se manti. Fantom te gen yon zam ki gen koulè lò sou li. Li t al eseye fè papye zam nan. Papye zam nan al dèyè fè wi. M pa konn si se poutèt yo wè zam nan twò bèl, yo kenbe l. M pa konn si se paske yo wè, yo wè, yo wè zam nan pa sanble Fantom. Zam nan te yon zam legal. Jis kounya la Fantom bouke monte desann nan dcpj dèyè zam sa, nèg yo tou kenbe zam nan. Nèg yo tou kenbe zam nan, pa bay Fantom zam nan. Ebyen, jounen jodi an la, Rutshelle Guillaume al fè l pou te kapab antrave Fantom. Epi twazyèm rezon prensipal Rutshelle Guillaume al fè l la, m pral ban nou rezon n pa egare. Yo fin bat on moun, yo fin bat Rutshelle, pa gen foto, pa gen prèv, pa gen anyen, pa gen, pa gen anyen, pa gen, pa gen anyen, pa gen blablabla bouch bouch, pa gen anyen fòmèl, pa gen pwotokòl ki te swiv anyen menm, manti. Ebyen sa k vin pase? Sa k vin pase? Touswit aprè, m kwè on semèn aprè, ou on flay lage. Baww! Rutshelle Guillaume will be live. M pa pral di nou ki dat paske m pap fè pwomosyon. Li soti on flyer li pral fè, li pral fè, li pral, li pral jwe live virtual sou Facebook. Nou wè kou a kounye an? Èske nou wè estrateji a? Estrateji a se fè kou a konsa, epi lè l pral live, ou menm kounye a ki te sansib pou li, ou menm kounye a ki t ap di oh yo bat Rutshelle, kounye a ou pral gade live, kounye a live Rutshelle pral gen nenpòt 10 000, 7 000, 20 000 moun k ap gade live la. Èske nou wè kou a? Men, on bò m pa kont li non on bò. Paske sa rele estrateji. Ou konprann? Sa rele strateji. Men an menm tan tou, ou pa ka ap chèche mwayen pou kraze yon lòt. Li pase bale wouze a, kòm Fantom bat la, li pa pran Fantom, men si Fantom te la, li t ap tou pran Fantom. Kounye a dcpj ta pral rele, men nèg yo pa t ap ka fè Fantom anyen. Men, li t ap fè kaka bouyi nan vant li. Yo t ap ba l yon ti leson. Depi yo konvoke w nan yon komisarya, ou ta, li t ap oblije ale. Bon, aprè tèl deklarasyon fin fè, deklarasyon an fin fè tèl jou, tèl jou, tèl dat, tèl dat, ensidan sa rive tèl jou, tèl jou, tèl dat, tèl dat, touswit aprè deklarasyon lan, ebyen, atis la, lè n pale avè l, li pa gen lòt pwoblèm a pyès lòt moun, se ou menm ki te fè yon deklarasyon piblik, ou te di atis la pa ka jwe mizik ou, nou te gade ke, nou te wè w trè an koulè, èske ou pa gen anyen pou wè ansanm avèk sa ki rive atis la, madmwazèl Rutshelle Guillaume? Fantom, m te wè kòman Fantom ta pral reyaji wi. Se swa l t ap ri, se konsa, oubyen kote l chita l tou leve kanpe, hop, mesye ki kaka n ap di la mesye, epi kaka voye. Paske Fantom se yon nèg ki trè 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 emosyonèl ki pa pran kaka nan men moun. Ebyen jounen jodi a medam e mesye m ap di n sa m ap redi nou ankò. Rutshelle Guillaume anplwaye estrateji yo bat li a, se paske l pral fè yon live la, live sa, pou live la ka gen moun, pou live la ka gen plis moun k ap gade l, pou live la ka gen plis moun kè pitye ka bay cash app, pou moun ka bay zèl, pou moun ka bay moncash. Paske li rantre tèt li. W ap swiv menm sou rezo sosyo. Li pa twò vin la, vin fè live. Li rantre kò l. Sa rele strateji, li son stratèj. E gwo kou wi. Rutshelle Guillaume nou panse la, e pa moun. Nou panse l timoun. Li pa timoun piti, son moun ki gen anpil sa k rele strateji a lakay li. Ebyen jodi a medam e mesye m ap di n sa m ap redi l ankò. Si nou wè Fantom jounen jodi a li epanye de pyèj la se paske li sit Ozetazini. Son sèl moun, son sèl moun Rutshelle Guillaume pa ka bloke, pa ka bare an Ayiti. On sèl atis. Men malerezman, anpil moun, anpil moun malerezman pa wè valè atis la an Ayiti, men atis la gen valè lòt kote, m ap pale de Tamara Suffren. Wi, Tamara Suffren. Anpil moun sezi, Tamara Suffren. Tamara, pi gwo atis lontan ke Rutshelle, m p ap desann youn pou m mete lòt, m ap met chak moun nan kategori pa yo. Lè w met Tamara nan balans avèk Rutshelle nan balans, sa lòt fè deja, tout moun toujou wè Rutshelle, men se Tamara. Rutshelle pa ka bare Tamara nan tout sans, l eseye l pa kapab paske m pral ba w. Premyèman, Tamara Suffren se mennaj, fanm, fiyanse, kèlkeswa tit ou vle bay la, ti mèt. Lè m di ti mèt, ti mèt radyo majik, bagay majik, radyo majik, pa vre? Ti mèt, nou tout konn ti mèt, animatè ti mèt. Se fanm ti mèt, mennaj ti mèt. Kòman m ta lage l la? M pa dèyè mikwo, m lage djòl la jan l vle. Fanm ti mèt, nou dakò. Tamara Soufren, Soufran, se sa, Soufran. Tamara Soufran son, son dam ki reprezante Ayiti an Afrik, Bèljik, tout gwo peyi yo nèt. Kiyès moun k ap bakòp Tamara? Gen non an la, moun k ap bakòp Tamara, se James Germain. Kiyès ki pa konn James Germain? Gen moun k ap gad live la k ap di gyèt ti nèg sa gen enfòmasyon nan men l wi. Se James Germain. Gen anpil nan nou menm la petèt ki pa konn sa kiyès ki rele James Germain. Ebyen al google non James Germain, n ap wè James Germain an, misye an Ayiti, li pa gen anpil valè. E pa tout moun ki konn misye an Ayiti. Men se Ayisyen, misye se yon wa li ye an Ewop. Misye se yon wa li ye Ozantiy. James Germain. James Germain, menm James Germain sa, se misye ki toujou reprezante Ayiti nan tout karifyesta k ap fèt nan tout peyi. Ok, so Tamara Suffren, medam e mesye, jounen jodi an, se alye James Germain tout kote Tamara pral jwe, o Bèljik, an Afrik, se James Germain ki toujou di, pran Tamara. James Germain pa janm di pran Rutshelle non, li toujou di, pran Tamara. E Tamara Suffren son fanm ki gen talan, son fanm ki konn chante devan Rutshelle. Tamara Suffren se yon front woman, ou konn tande y ap pale de front man. Ou konn tande y ap pale de, nou konnen James Germain albinos, ti tak te, ti tak tak nan figi ti etwal, James Germain alyas Etwal, Etwal, James Germain. Towo sa a, misye te sou dezyèm albòm Rutshelle la. Wi, misye patisipe sou dezyèm albòm Rutshelle la. Kounye a, Rutshelle, kounye a, li vin pa gen lechwa. Li vin oblije kounye a la, zanmi Tamara. Tamara t ap pran yon klas, m kwè nan Kanada. Li te nan inivèsite Kanada. Aktyèlman la, li fè transfere tout dosye l nan youn nan pi gwo inivèsite ann Ayiti, pou m pa di pi gwo inivèsite ann Ayiti, ki se Kiskeya. Jounen jodi a, manzè ap pran mastè, mastè li la, nan Kiskeya. Se pa nenpòt ki. Lè w pale de Tamara, ou pale de yon fanm djanm. Pou moun ki konnen, pou moun ki konnen, konprann? Pou moun ki konnen, y ap di w Tamara se yon fanm ki djanm. Se pa nenpòt ki. Ebyen, jounen jodi a, Rutshelle Guillaume kounye a sa l fè? Depi l pa ka bat ou, depi l pa ka ba ou, li zanmi w. Li zanmi w. Kounye a, li mete l kòtakòt, yo se de bon patnè, de bon zanmi. De bon zanmi. Se sèl Tamara l pa ka bare, men apa de, epi Tamara li menm, tout moun pou Rutshelle ta al chèche pou fè bare Tamara yo, e gang Tamara yo ye. Kote w pral pase la? Kote w pral pase pou fè bare Tamara la? Ou pa ka bare Tamara? So, en un mot, mesdames et messieurs, jounen jodi an, Rutshelle Guillaume rive nan yon pozisyon, Se buzz, li viv de buzz. Li viv de buzz. Depi l frèt, fò l kreye yon bagay. Bon, yon moun konsa ta rive yon kote. Si w ka fè gwosè manti sa a, ou di 5 bandi a zam kanpe devan lakay ou. Hein? Lè w fè sa, lè w fè sa, ou rale yon enèji negatif sou ou. Pa etone w pi devan w tande On bagay rive l pou tout bon, paske lè w fè gwosè kalite manti sa sou tèt ou, se yon enèji negatif ke w rale mete sou ou. Kounye a, lè w nan yon pwoblèm tout bon vre, kòman moun pral kwè w? Lè w chita bay manti. Rutshelle Guillaume te bay yon dènye manti la nan show m nan. Nou bliye Rutshelle Guillaume te kòman l te pyeje Carl Bavenski? Wi, li di l pa t janm renmen ak Carl Bavenski. Carl Bavenski vin nan show m. Li di wi l te renmen ak Rutshelle. Nèg la yon milyonè li l gen kòb. Kounya la, sa Rutshelle fè, album li pral soti, malerezman kowona vire bagay yo nan menn, album nan poko soti men l lage yon mizik kanmenm, sa l fè, manadjè a di men bon, ou pa ka ap nan zen, yon album pral soti ou nan zen, manadjè a vle kanpe tout bagay rale bak, li di non e pa vre, e pa vre, manadjè a di non monchè m pap, m pap, m pap, m pap, m pap kanpe avè w sou pwojè a, m rale bak, kounya pou l pwouve manadjè a. Ke li pat renmen ak Carl Barvensky vre, li rele Carl Barvensky, li bagay sa yo sou YouTube, e nan show m nan li te pase, li rele Carl Barvensky, li di Carl Barvensky, manadjè m nan, m bezwen yon sèvis nan men w, lè Carl mande ki sèvis li di, Carl Barvensky te di l, sa m ka di l, manadjè si Carl fache, si w fache Carl Barvensky, ay nan mouda w, ou menm lè w gen kòb, nan mouda w, ou fache, nan mouda w, paske ou te di l nan show a vre, m ka di l tou. Carl Barvensky, medam e mesye, Rutshelle rele Carl, li te rele Carl Barvensky pou l di Carl, men manadjè a vle kanpe pwojè albòm nan, tanpri, ann fè yon montaj, e fanm ki fò, moun nan ki fò nan montaj, ann fè yon montaj, yon montaj kote ke pou m ap pale avè w, m ap met manadjè a sou ling nan, m pral di, m ap fè montaj la avè w, m pral fè montaj la manadjè a, M pral pran pretèks m ap pale avè w, men manadjè ap sou ling nan, pran pòz ou pa konnen, paske l pral tande, m pral di l konsa, m pral rele w pou l sou ling nan, pou l pa pale pou l ka tande kòman m ap pale avè w pou l wè si se vre m nan yon bagay avè w. Carl kòm egare l dakò. Lè Carl dakò, epi Rutshelle rele manadjè a, li met manadjè a sou ling nan, m di w m pa nan anyen avèk Carl Barvensky, si w pa kwè m, oke pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, e ke m ap rele Carl. Li rele Carl, Carl, m te renmen avè w Carl. Lòt bègwè arete l di, non. Ki bagay, what you talking about? Carl, m tande gon pakèt bri deyò a, yo di oh wi, m renmen ansanm avè w, Carl, m tande w ap mache di m te renmen avè w, èske m te renmen avè w Carl? Carl di non, m pa t renmen ansanm avè w non Rutshelle. Bon Carl, m pa t renmen avè w, se la vle di, l ap pale a Carl sou pretèks ke pou manadjè a ka konnen, men Carl gentan konnen manadjè a sou ling nan, li t ap fè l pou Rutshelle. Kounya, lè Carl kounya fin pale, li di, non, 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 pa gen bagay konsa, okontrè, ou se zanmi m, 58 mil dola, non, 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 pa gen bagay konsa, ou konn Carl la li menm, misye gon ti jan pale sou lang, paske anglè pa fin twò bon, bon, e te, e te, e te, e te zanmi, what, what, no, no, you crazy, pff, pff, no, e, e manti, e, e, a, wi. Kounya, Rutshelle fin jwenn sa l bezwen an, kounya l konvenk manadjè a, Manadjè a di, oh, ok, pa manti. Tandiske Carl Barenski te gentan konnen manadjè. Carl, lè m di Carl, poukisa w fè l? Carl di, monchè, m fè li paske moun nan gen pitit, m pa vle pwojè l kanpe, se sa l fè pou l viv, m fè l pou li. Sa Rutshelle fè, li fin fè Carl pale, tout lè a manzè rikòde konvèsasyon an, Li voye l bay Roody Delpé, e pa Rutshelle non k lage bagay la deyò. Li voye l bay Roody Delpé, Roody Delpé li menm lage bagay la nan lari. Kounye a tout moun ap di, oh! Carl Bavinsky te di, te kwè Carl Bavinsky te di nan Wiser Show, nan Wiser tout T-Vice, Carl Bavinsky te di nan show tout T-Vice lan li te renmen avèk Rutshelle. Gade kounye a men Rutshelle pale avè l nan telefòn, Rutshelle fè misye di l pa t renmen ansanm avè l vre. Kounye a moun ki t ap tande panse ke se Rutshelle ki rikòde misye, paske w pa t tande vwa manadjè, manadjè pa t konn jan l te fèt. Kounye a moun k ap tande vin panse ke se Rutshelle ki pran misye nan pyèj, Pandan l ap pale ansanm, li di, yo, m pa konn, se Rutshelle ki te rele misye pou te fè misye eksplikasyon, pou te di, yo, m pa konprann, e ke m te nan renmen ansanm avè w, w ap mache di moun te renmen avè m, kanmenm m ap di non, epi l lage l, kounye a bagay la vin pran nan yon pretèks ke tout moun piblik lan vin pran bal Carl Bavinsky pou manti. Ebyen, se rezon ki sa fè Carl Bavinsky ta pral retounen nan show a pou yon dezyèm entèvyou nan tout TV show pou l te di ke men sa k te pase, se Rutshelle ki te mande l yon sèvis, li konnen manadjè a te sou liy nan, Rutshelle te di l di non, li di non. Jounen jodi a m pral ban nou ti zen. M ta ba nou ti zen wi non si m ba n zen sa nap gentan konn yap gentan konnen kiyès ki ban mwen paske bagay la pa nan lari m pa pral m pap kite m pa pral met sous mwen an je m pa pral mete sous mwen an je Rutshelle Guillaume panse sa kap pase anndan lakay li li konnen li konnen se bòn li konnen se bòn chak bòn li pran depi l tande m lage yon enfòmasyon deyò l voye bòn nan ale Rutshelle se pa bòn nan kap banm enfòmasyon ou pa bezwen voye malerèz la ale kite malerèz la travay e pa li kap banm enfòmasyon ou sou ou sou nenpòt ou gentan chanje 2 bòn deja m gen enfòmasyon pi rèd anben m gen kontak bòn yo. Mwen m di n sa, mwen menm se yon medya a sansasyon. Gen TMZ, mwen menm tout vi prive atis la konsène m. Paske mwen menm se sa a m ap chèche. Nou menm li lè li tan, mwen m pa li kòmèt non mwen menm moun k ap ba yo. Nou menm, nou menm li lè li tan pou n konprann, pou n konn kisa k ap pase nan etchenmay lan. Paske lè etchenmay la li menm. Gon bagay kap pase, yo pa yo pap vin ban nou zannana pou zannana pou sizann, yo pap vin ban nou pap wè nou pap wè kaka poul pou nap di se ze paskel jaune. M pa gen anyen avèk Rutshelle Guillaume, Rutshelle Guillaume sa afè pam. Sa afè pam, m pa gen oken enterè poum kont Rutshelle. Kisa pral kisa sa pral fèm? Sa pral itil mwen kont Rutshelle poukisa? M pa fanm pou ta di m ta bezwen prete kilòt tanga. Hein? Kisa pral itil mwen? Pa pral itil mwen yon merd. On merd! Rutshelle pa peye bill mwen. M pa peye bill Rutshelle. Men mwen menm, djòb pa m antan ke medya, se veye tout sa k ap pase, al nan bòn sous. Bon, m pral di nou yon ti bagay. M gen enfòmasyon sou Rutshelle Guillaume, m pa janm mete yo deyò non. M gen enfòmasyon sou Rutshelle Guillaume, m pa mete yo deyò. M gen enfòmasyon sou Rutshelle, m pa janm mete deyò. Non. M gen enfòmasyon. Bon, bon, kote m ap pale avèk nou la, Pou m montre nou, m gen videyo kote y ap fè sèks, kote Rutshelle ap fè sèks ansanm avèk yon blòdè ki kote, men, m gen foto vajen atis la, sa rele bouboun nan. M te di nou l. M gen foto bouboun atis. Woy, Jezi papa letènèl, men m manke vire telefòn nan, gade pwoblèm Jezi. M fèmen l papa. Tonbe dyab. Ou konprann? Men, tout la. Sou computer, gen bagay. Gen bagay. Oh, Rutshelle Guillaume gen bagay. Oh, dans le, oh, dans le nom de Jésus, l beni. Non, l beni nan sans sa. Oh, wè, m gen, m pa pèdi tan m ba, men gen bagay. E pa ti album. Rutshelle Guillaume gon album ki gen nenpòt 21 mizik. Gwo bout tonton album, m te di sa deja. M te di sa deja, li la. Li la. Konprann mwen? M pap di, m pap di ki ex, kiyès, kijan, kòman, ki moun. Men la, e atis la konnen m genyen. Atis la konnen ke m genyen. Men bagay sa yo, se pa mon jan pou m al poste. Konprann? E pa mon jan, bagay, premyèman si m poste l, Facebook ap bloke m. Dezyèmman, m pa jan de moun konsa. Ay bagay tèt pete, mawozo. Anben, kòm m tande yo di, Florida chaje mawozo, genlè e vre. Hein? Genlè e vre. Ebyen, jounen jodi a, medam e mesye, m vle n konprann sa. M pa gen anyen kont Rutshelle. Konprann mwen? Darline Desca voye yon kaka tou, menm lòbèy la. Kiyès ankò? Kiyès ankò? Tamara Suffren jounen jodi a la, ou wè m ap pale byen de li a tou. Ti mèt ta kenbe l la l plen djòl la kalòt, m ap vin la m ap di w men, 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 men epi m ba w prèv. Konprann? Moun sa yo te nan gwo kont wi, men yo tounen bak. Sa pa gade m. Si yo te kite tout bon, m t ap vin la m lage l. Relasyon ou Tamara Suffren avèk ti mèt la, se yon relasyon waya waya wi. Se pa yon relasyon ki twò soude ke sa non. Se yon rela, e Ti Mèt se manadjè Tamara. Si w pa t konn sa, Ti Mèt, animatè Ti Mèt, se manadjè Tamara Suffren. Bon, pason, m p ap pale de Tamara kounye a, ann rete nan kad Rutshelle la. Jounen jodi a, Rutshelle Guillaume se yon moun a siveye. Lè Rutshelle parèt, nou tande yon bri sou Rutshelle Guillaume avan nou kwè poze kesyon. Paske Rutshelle, medam e mesye, li viv de buzz. Se de buzz li viv. Paske lè Rutshelle met mizik li, mizik li pa fè eyap, yon katouch pa pati. Se lè Rutshelle fè buzz, se lè sa moun wè l. M pa konn si nou konprann. Bagay 5, 5 bandi ou tande ki antre kay Rutshelle la, se manti. E album sa fè hit ke grenn mizik, ke grenn mizik li soti an. Ke grenn mizik sa ou wè Rutshelle soti an. Bagay la fè gwo bri. Men, ou pa wè l fè brrr epi l desann chit. Li fè aah epi l desann ankò. Fantom te isit. Ou wè si Fantom te Ayiti, jis kounya bagay sa t ap pase anba 2 nèg. Jis kounya bagay sa nèg yo t ap souse l, yo lanbe l, yo vire l, yo lave l, yo tounen ansanm avè l. Men chans pou Fantom, misye isit. Fantom la nan West Palm Beach, 15 minit ansanm avè m. Men si Fantom te Ayiti, bagay sa t ap kontinye. Ebyen mezanmi, tou like paj sa a, follow paj sa a, tout ti vis, a tout po, a tout ma, a tout grenn, al follow mwen sou Instagram, al follow m sou paj Instagram nan, paske dezyèm enfòmasyon m pral ban nou, se sou paj Instagram nan n ap gen chans jwenn li, ebyen al follow m sou paj Instagram nan ki se Wiser tout ti vis yo. Sou Instagram se Wiser tout ti vis yo. Ale sou paj YouTube lan, live sa m pral efase l, m pral mete l sou YouTube. Ale sou paj YouTube lan medam e mesye, ebyen n ap gen chans al follow paj YouTube lan, subscribe, m pral mete live sa sou YouTube. Nou pral mete live sa sou paj YouTube nou an, al follow pou w te kapab wè ki fason yo te kapab pyeje Fantom. Men malerezman medam e mesye, Bondye gen pitye pou pitit li, Fantom pa t Ayiti, misye te isit Ozetazini. Rutshelle t al eseye pyeje Fantom sou pretèks se Fantom ki te voye al bat li. Sou pretèks se Fantom ki voye bandi al tape l paske yo konnen Fantom gen kontak tout geto, paske yo konnen Fantom gen kontak tout moun, paske yo konnen Fantom sesi, Fantom sela, se yon nèg ki emosyonèl. Lè w fè sa, ou parèt lèd. Ou fè sa yon fason, ou kreye buzz la, paske ou pral fè yon live. Yo, manager la fin di ou pap fè live ankò. Kounye a, bip, yon flyer soti. Ou pa wè sa k fèt la, touswit, yon flyer soti nan degwenn nou. Rutshelle pral live, sa rele stratégie de promotion. Fanm nan konn fè pwomosyon vre. Sa k pou li an, fò w ba li l. Lè sa bon, di l bon. Yon bèl estrateji, men w pa ta bezwen mete lavi nèg la an je. Konprann? Ou pa ta bezwen mete lavi nèg la an je. Konprann mwen? Ban m wè, n ap salye frè James, James Germain ki anba live la. James, James Germain anba live la. Wi, albinos pa m papa. Konprann mwen? Sela vle di jounen jodi a medam e mesye, tout enfòmasyon w bezwen konnen, al follow nou sou Instagram, Wiser, tout TV show. Instagram, Wiser, W-I-S-E-R, tout TV, nou a 74 mil moun, fè l rive a 81, fè l rive a 100 mil moun, bakè, ale sou Instagram, tape Wiser, tout TV show. Pou, paske live m pral fè demen si Dye ve a, se sou Instagram m pral fè l. Ok, live m pral fè demen an, se sou Instagram m ap fè l. Ale sou YouTube, al subscribe. Al follow paj YouTube nou an, al abòne w avèk paj YouTube nou an ki se Wiser tout T-vice show. Epi paj sa a, dorenavan se du lundi au vendredi 5 è, 7 è, 5, 7, dèfwa m fè 5, 6, paske mwen menm, m animatè k ap vin la vin fè 2 zèdtan show, m pa gen tan pou tout bagay sa yo. M vini sa m vin fè a m fè l, m ale. Ban m gade m wè kiyès k ansanm avè m la. Ay, fanatik Rutshelle yo fache, yo move la, ban m gade yo la. Ban m gade yo anba ti tèt live la. Konprann? Ban m gade yo anba ti tèt live la. E pou nou ret la pou nou fout, pou nou fout toufe menm. E pou nou ret la menm. Konprann mwen? E fanatik Rutshelle sa yo k ap joure pou Rutshelle la, silvouplè. Men mon cash app, yo pap voye pou yo pap voye pou Rutshelle non lè live la la. Pase sa Ayiti yo ye, yo pa menm konn sa k rele cash app la. Menm mon cash yo pa gen. Fanatik mwen k ap joure blablabla. Se yon pakèt bann rebèl. Se yon pakèt bann fanm mari yo ap bat yo vire tounen.